Waw, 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 waw. Syo. Sa k rele fi a, depi l konn pwen fèb gason an menn, li toujou itilize l pou li kraze l. E li konnen m renmen l anpil. M ap rele l m pa ka jwenn li. Tout touye tèt m ap chache pou m jwenn li, m pa ka jwenn li. Mande m kote l ye, m pa konnen. E telefòn li pa gen pwoblèm. Men la, se wout lakay li e li renmen ti plas sa kanmenm. On sèl moute l genyen, e la pou m jwenn li. E m pa prale fò m jwenn li kanmenm, m pap soti la pou m pa jwenn li. M ap tann li. Paske m renmen fanm sa amò waw. Se li k ap domine m anpil. An m wè si m te ka jwenn li la. Kèt. O Bondye, di yon mo mwen non. Jodi a, si m pa wè madanm mwen, m p ap santi m alèz. Manje m p ap manje. Paske m santi m ayi la, lavi m fini. Kèk jou m pa wè mennaj mwen e m anvi wè l. Waw! Sa Rosa ap fè la? Si te gen lòt kou, m t ap fè yon lòt kote ankò. Poukisa e la m pase? O Bondye. Bebe! Bebe! Gaby! Bebe! Bebe, cheri! Sa pou fè m? Sa pou fè m ti gason? Sa pou fè m? Ou rekonèt mwen? Aw, poukisa w fè m malonèt sa cheri? Kòman poukisa m fè w malonèt la? Pa fè m bagay konsa, m pa nan sèk ou ankò, lage m. Bebe, ban m di w, konn dat m ap rele w m pa ka jwenn ou cheri. Sa pou fè m ap rele m nan? M dwe w, èske m dwe w? Ban m di w cheri, e pa mennaj mwen ye mon amour. Oh mennaj, m pa mennaj ou ankò, sa e te pase. Poukisa ou oblije ou nan feblès m jan w ap itilize m la cheri? Kijan m ap itilize w lan Jerry? Cheri, ban m fè w ti chita. M de renmen avè w Jerry, malgre tout moun nan katye t ap di. Ban m di w, ban m di w. Volfa! Kite m. Ok, m ap tande w cheri. Tout sa w di m, m asepte, pale. M te renmen avè w Jerry paske m te renmen w. Men prouve le ka kounye a m wè ou pa t renmen m vre, mwen ki te renmen w. M te chwazi renmen avè w malgre tout moun nan katye yo ap pale. Yo di w se vakabon. Malgre sa m te pran pasyans m te ansanm avè w. Men kounye a m wè e mwen ki t ap bat e tan m t ap pèdi ansanm avè w malgre papa m te konn pale m pou ou. Kisa w pral di m? Ann al fè yon ti dyalòg, ann al chita mon amour. Fè sa pou mwen please, tanpri mon amour. Konnen m renmen w. 2 minit sèlman ok, paske m prese m al ak. Li mèt 2 minit, dakò, m dakò avè w cheri. Ok. Semèn sa yo la se love ki gen nan kay la la. Kòman w di sa? Men konsa m ye. Ou wè m pa pale anpil? Tout tan w ap rele m lepè lepè. Bon yè swa sa w te gen lè w t ap mande padon. Nan men madanm mwen jere m byen tou. Men cheri talè apa frijidè sèl ji grenadya m bwè. Pou ka, ou konn poukisa m fè? Ou pa met yon ti sitwon, yon ti zoranj menm? Non. Sa di semèn nan la se san kanpe. Ou konn se ji grenadya m ba ou cheri. Toujou. Ti chemiz lan, ou pa vle wè sou mwen an. Ti chemiz sa. Chemiz sa, chemiz sa m pa ka bliye l, rezon an senp paske sa w di m avèk chemiz sa, sa m pa pale de sa. Chemiz sa tankou se yon inifòm. Tout jounen fò m sou. Lekòl avè l? Ah. Depi lè m jwenn ti gason m gen chemiz sa. Dayè w sonje premye fwa m te koze avè w, e li ki te sou mwen. Ya, men poukisa ou pa janm mete l lòt kote? Poukisa w toujou mete l? Nanm mwen genlè konekte a chemiz sa. Gade yon love. Men cheri, si nou pa t fè diskisyon, nou pa t ap damou nan jounen jodi an la konprann. M pa men lè n ap fè diskisyon. Non men diskisyon pa fèt non, non, non. Lanmou nèt ale nèt chouchou. Lanmou nèt ale nèt yo, pa vre? Waw! M ap tande w wi, m ap tande w. Bebe, w ap touye m bebe. Kòman m ap touye w la? W te tou prèske mouri sou sa. Please bebe. Please poukisa? Poukisa n pa fè diskisyon an? Gad jan w bèl cheri. Sa pa gade w kounya, sa pa gade w, kite bèl ou pou mwen. Pa manyen tèt mwen, pa manyen, pa manyen, pa manyen, pa manyen. Kisa w gen avè m bebe? Kòman kisa m gen avè w lan? Malgre tout moun nan katye ap plede di e vakabon w ye. Malgre sa m chwazi renmen avè w, men ou menm e pa sa w te vle, e pa sa w te vle. Ya cheri w ap toujou jwenn moun. Malgre papa m ap joure m, papa m pa aksepte m chwazi renmen avè w. Mon amour, tande m, eseye tande m, please. Ban m yon ti chans pou n pale. Kisa m ap tande w? Ok, m ap tande w pou m wè sa w ap di mwen. M ap tande w. W ap toujou jwenn anpil moun ap kritike nan renmen paske ou konnen, ey, ban m di w mon amour, èske w pa konnen m renmen w anpil? M pa konnen non. Tout love m gen an e pa pou ou li ye cheri. Ou vire m, ou tounen m, ou jwenn mwen jan w vire m, hein, ou jwenn mwen bebe. Wi, m jwenn ou vre. M tèlman jwenn ou, m jwenn ou twòp. Gade, gade jan m ap soufri pou ou cheri. Gade jan m vin piti. M pa wè w ap soufri non. Gade eta cheve m. Twòp fanm ou yo k ap fè w bo. Ki fanm sa cheri? Ki fanm li ye? Èske kisa w konnen de mwen cheri? Kòman kisa m konnen de ou an? Ou pa konnen m ap twonpe w mon amour. Tande m. Ou pa t ap janm ka twonpe m. Hein? Bon, ou konnen m renmen w anpil, cheri. Poukisa w oblije ap fè m pase mizè konsa? Ki mizè m ap fè w pase? Si w ap pase mizè paske w merite l, men e pa mwen. M ap rele w cheri, ou pa pran apèl mwen, cheri. Poukisa? M te dwe w, poukisa w t ap rele m? Èske m dwe w? Waw, cheri. Menm manje m pa ka manje non, mon amour. Eseye konprann mwen. Sa e pwoblèm pa w, Jerry, sa e pwoblèm pa w, oke? Kisa w gen pou m di? Ou konnen m toujou gen pou m di w, baby. Si gen pou di, e mwen ki gen pou m di w. M toujou konnen w gen pou di m, cheri. An, m byen kontan konn sa. Antouka, m ansent, tande. Koko, kisa w di a? M te gentan konnen e konsa w ta pral reyaji. M te gentan konn sa. Paske papa m te gentan pale m pou m pa t ranmase vye vakabon sal sou katye mwen ki pa t tande papa m. M ègrèt, franchman, m pa t konn tande tout sa papa m te. Mesye oh, m sot travay la, e pa ti fatige m pa fatige non. Men kòm m tou deja nan wout lan, m ap oblije antre anndan transfè a pou m ka al fè, pou m ka voye kòb la bay mennaj la k anba, paske li ka pa gen anyen pou l manje la non. M pa konnen, lè w yon moun ou oblije fè tout sakrifis, m oblije al desann la pou si pikòp nan wout lan. Si m ap jwenn kòb m al fè transfè a, m tou pwofite al fè transfè a pou mennaj la. Kòman kisa m di w? Ou pa tande sa m di w pou pran reskonsablite w m ansent. Ou pa tande? Ou fè zòrèy ou pi fò. M pa wè sa m ap ret fè la ankò non m ale. Lage m, lage m, lage m, lage m, lage m, lage m. Ou konnen tout sa w di m mon amour ke m ap asepte avè w. Se pa ke sa w di m nan la, se yon piki anestezi li ye ou ban m la cheri. Oh wi, Ou tou touye m wi fò l ta piki anestezi. Bon m pa wè w Paske frap sa la, li fè anpil efè nan mwen menm nan sa w di m nan la cheri. Èske poko, e yon prank w ap ban m oswa ou Kòman prank lan? Ou wè m ka fè prank? Ou wè jan m ye la m se yon moun ki ka fè prank? Ale tande Jerry. Ah chéri, m pa. Non men ou ap di m lepè, tout tan w ap rele m kannay. Sa w te gen la yèswa? Se m ap, m ap, lepè a. Moun kannay nou pa gen chèf. Wi, nou te gen Non, yèswa li. Bonswa, papi. Bonswa chouchou, kòman w ye? Bonswa. Bon pou yon kay gen kè kontan konsa, sèl bout grenn pitit fi nou, hein chéri, gad kouman ti figi l ale. Vin chita cheri, vin chita. Sèl ti pitit fi nou an cheri. Sa byen fache konsa. Sa gen menm. Bonswa cheri. Oh, e mwen menm. Kòman w ye? Se sèl papa m manje sèl li la mwen. Sa nou gen? M pa bon. Pa okipe nou. Pa okipe nou. E nou k nan kay la. Konplo nou fè lajan n bezwen. Ki konplo sa? Sa gen cheri. Men sa gen yon kay, tout moun nan kay la kè yo kontan. E ou bon, kote mwen menm a manman w ka gen yon ti pwoblèm nou pa pale, men ou menm kè w dwe kontan e jenès ou ye. M pa gen anyen papi. Enben, men sa grav m ou vin la e pa konsène sa li. M di w sa deja, e papa m te anvi sa. M pa antre nan dosye sa, m pa okipe nou, e konfyolo nou ye. Konfyolo non cheri, m jis alèz a pitit mwen. Men cheri, n ap di l bagay la. Wi papa la wi. Nou gen yon trè bòn nouvèl pou ou wi, nou pral fè kè w kontan. Wi. Bon. Mwen menm a manman w nou, nou te chita, nou fè ti pale, pa vre chouchou? Nou fè ti pale, sitou sou ou. Bon, sitou, bon, manman w li menm, li te gentan, bagay sa ou konnen, cheri. Kòmsi wè w fin aksepte, bagay la nan kè m toujou. Ou mal pou di? Pale non cheri, pale avèk m toujou. Bon, e kòm ou te di m ou gen mennaj, pa vre? Wi. Mwen ankò a. Wi. Wi, ou konnen sa m pa fin ale avè l. Kou m di w sa m pa ale avè l, ou kontan. Bon, e mwen menm a manman w, se desizyon se nou de k pou pran l. Bon, nou deside ke, jodi an ki jou menm? Jodi pa jedi? Wi jedi wi. Jodi an jedi, enben, dimanch si Dye ve la, e nou deside pou ramnen ti bredjenn nan la ba nou. Vrèman papa. Tu es le meilleur papa du monde. Merci chérie. Je t'aime. Anonse w sa. M te ka m byen kontan. Di ti bredjenn nan abiye l byen, pantalon l moun anba mouda l yo pa vre, di l moute w nan kè l pou mwen silvouplè. Dimanch si Dye ve l ap vin nan kay la. Lè li vin la, m konnen w pral pale byen fò. Men men fò m moutre misye ki bwa m chofe tou wi. Bon, w fin pran yon desizyon pou fè a, e kòmsi w pa pran okenn desizyon. Men w konnen sèl grenn pitit fi m nan cheri, m pa ka lage l nan men yon chen mechan konsa. M dakò avè w wi, men pa pou otan pou w ap fè gwo bri. M ap vini cheri, m ap fè w rive deyò a. Ebyen dakò. Antouka, m kite w a manman w pou nou pale sa n gen pou n pale a. Ou konnen m fèk sot manje a m bwè bagay la la pita la. Pral gen rara nan kay la. Men cheri m ale cheri. Men tout vi m yo wi. Men tout vi m yo. De bèl moun wi. Antouka, m ale. Regle sa n gen pou n regle a. Pa pran anpil tan non. Antouka lè m tounen pa mande m kòb non. M konnen nou pral mare konplo sou do m. Mwen pa ba w bon bèl ti nouvèl konsa epi m wè kè w pa kontan. Ou pa t wè kè m kontan talè a? Kounye a sa ka rive kè m pa kontan, pa m gentan ale, pa m ki te ban m bèl nouvèl la, e pa t ou. Ok. Poukisa w vini la e sèlman pa fè w salye w pa salye m? Sa ka rive, e tan pou chak choz. Ou gen pwoblèm avè m? M pa gen pwoblèm avè w non. M ka poze w yon kesyon tou? Poze m tout kesyon w vle cheri. Ok, m byen kontan sa. Si ke m ta gen mennaj mwen, pa egzanp, manman m ta pran m ta oubyen avè l, kijan l t ap reyaji nan fason sa? Reponn kesyon an mwen. Si w ta gen yon mennaj ou, manman w ta pran l? Wi. Oh, kòman si w ta gen yon mennaj? M pa konprann kesyon sa ditou. Non, sa fè m poze w kesyon. Seri m t ap gade yè swa, m wè, pa egzanp, ou konnen ou se manman m. Pa egzanp, m wè manman an vini, li renmen avèk mennaj mwen an. Pa egzanp, m di nan fim nan ou ka pi byen konprann. Ki w t ap reyaji nan plas manman sa? Kisa w t ap fè? Kijan m te reyaji nan plas pitit lan oubyen nan plas manman? Wi, nan plas manman an. Èske si w te manman, èske w t ap fè sa? Oh! Ki kesyon sa vle poze w? Kesyon nan ti jan anbarasan men m ap reponn ou wi. Wi, m ap tande w wi. San poze kesyon an. M panse yon manman ki fè sa e pa yon bon manman. Vrèman yon manman p ap fè sa. E manman ki ta pran mari pitit li oubyen mennaj a pitit li. Manman sa ta menm merite lanmò. Paske imajine ke w fè yon timoun pou moun timoun nan elve w konsa. Oh menm mwen si m te pitit lan m t ap fè. E vre. Antouka. Ki sa kesyon? Ou pa gen yon repons ankò a poze? Non. Pa gen repons. Se sa sèlman m t ap di w. Antouka m fatige, m pral pati pou chanm mwen, ok? Ok. M pa konprann kesyon sa. Premye fwa Gabriella poze m kesyon konsa. Si l ta gon manman, ta gon mennaj, yo pitit li. M pa ka di anyen ankò, petèt m pa konprann kesyon an. M ap swiv li mwen. Se gon rezon k fè l poze m kesyon an. Bebe, m fèk sot fè transfè a pou ou la, kounya la e nan travay la m ap soti, se anndan lakay mwen m ap antre wi. Ah ok, ou gentan rive lakay ou? Yeah, m voye nimewo a ou, ou pa t al nan WhatsApp, ou pa t tcheke? Yeah, ou mèt tcheke nan telefòn nan w ap wè l. Ah m potko wè l non cheri. Ah byen dakò m pral dèyè l, m pral dèyè l kounya cheri. Ah byen ok mèsi. Shit man, shawty a voye m lwil la hein. M pat gen yon goud la non mesye, shawty a byen jere m la kòman m granm maten la m gentan al pran tout mas kòb sa menm, m pral rele nèg kay la la menm m peye l la. Epi rès kòb la m bay Stéphanie yon ti kòb menm epi m poze. Fò wè Stéphanie ap dòmi la, sa pa twòp pou l ap dòmi la. Mèsi Jerry, mèsi Jerry, m ap di Jerry mèsi. Paske si pa Jerry m t ap nan erè, m pa t ap ka jwenn kòb m peye kay la. Mwen menm gentan rantre nan chanm mwen wi. Antouka, ban m rele Jerry. Alo? Alo. Bonswa. Bonswa. Kote w ye la tout bri sa yo? E, m chita bò yon lari. Ah. Ebyen dakò, m pa vin fè anpil pale. Wi, m konn sa wi. M pa rele w pou tout bagay sa tou non. Yon bagay m bezwen di w ki fè m leve la. Ya, ou konnen tout sa w di ke m prè pou m tande w. Ah, ebyen ok. W ap tande m? Ya, m ap tande w. M ap tande w. Ok. Lè m rive lakay lan la, m jwenn manman m avèk papa m. Yo te chita sou kanape a. Epi yo dakò, yo dakò pou mwen menm ansanm avè w. Ansanm epi yo bezwen pou vin lakay la pou vin prezante w. Tande sa m di w la? Poko, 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 poko. Kisa w di a? Ou pa tande? Papa m asepte pou vin lakay lan pou vin prezante w. Oh my God! Wow! Ey, Mesye Pedro wi. Wi, Mesye Pedro menm. Manman m a tout papa m yo di pou vini lakay la pou vin prezante w. Kilè li di pou m vini? Èske m mèt vini kounye a? Kounye a non, m panse nan wikenn nan paske nan wikenn nan l ap disponib. Men di m ki jou? Li pa di w ki jou? On dimanch oubyen on samdi l ap ye. M di wikenn. An, ok. Antouka li pa la non, lè l vini, m ap fè l ban m jou an dirèk pou m te ka ekri w m ap di w sa. An, enben, enben ok cheri. Menm ke ou konnen tout sa k te pase yo, e m toujou prè pou m pran responsabilite m. Enben ok. M fatige, m pral dòmi e m a ekri w talè tande. Enben ok cheri, al dòmi non cheri. Cheri m tèlman kontan la. Humm, ale. Humm, enben ok cheri. E m ap rele w pita cheri, ok? Dakò. Pale, sa w chita ap fè la? Bon Stéphanie, m pa fè anyen lakay la, men pran ti van la cheri, sa k pase? M pa ka vin pran ti van cheri, sa k pase? Bon, pa rele m cheri, pa rele m cheri. Oh, sa w gen menm cheri? Men si ton ti chita cheri. Pa rele m cheri, m di w pa manyen m. Oh, sa k pase? Sa w gen menm cheri, ou vini vrèman ou vle konsa? Stanley, m pa konprann sa k ap pase. Kisa k ap pase? M pa konnen, sa k ap pase? Paske m pa gen kontwòl ou Stanley. Ou konnen m pa gen kontwòl. Bon, m nan kay la avè w cheri, ou di m pa gen kontwòl. Ou konnen w pa gen kontwòl mwen an. Gon sèl bri kouri nan zòn nan k ap mache di w gon fanm lòt bò. Ou ka esplike m bagay sa Stanley? Oh, mwen menm cheri, konnen m pa fanm lòt bò sa cheri. Kòman Stanley? W ap fè rize Stanley. Bon, m pa gen fanm nan vre, m pa fè rize. Kon m pa gen fanm nan. Si m te gen fanm cheri. Stanley, w ap fè rize. Sa w ap di konsa cheri? Mwen menm menm, moun nan zòn ou. Ou pa gen fanm lòt bò Stanley? Non, m pa gen fanm lòt bò. Sa e fanm sa w genyen k ap voye kòb ba w a Stanley, ou ka di m? Mwen menm menm, kote m pa fanm k ap voye kòb ban mwen? Kòman w sou ap bay? Kòman? Vin pale w cheri, vin pale. Lage m, fòk mwen fout di m w ap vin di m, w ap vin di m vin pale w, sa w fout fè? Oh! Pa fè m sa cheri, pa fè m sa, franchman ou fè m nève, ou fè m nève cheri. Pa fè m sa, m di w m pa gen fanm lòt bò. Èske w wè m gen fanm lòt bò? Mwen menm yon ti sina m ye, mwen menm ou mete m nan kay yon ti sina m ye. Di m se yon ti sina m ye. A cheri vin chita. Pa vin chita, pa kisa w ap vin chita. Ou wè talè boulis mwen, si w antre lakay la, talè boulis mwen m ap fè yon kouto nan kò w paske fanm sa mwen menm, e mwen k fout konn pase mizè, e mwen k fout konn doulè, lè w fout pa gen, lè w fout grangou, e mwen k konn doulè, kounye a ou gen fanm lòt bò. Bon cheri bon, kote m pa fanm nan, kote m pa fanm nan. Talè boulis mwen, si w met zago nan kay la, m ap fè yon kouto nan kò w ok. Bon cheri, kote m pa ye. Visye, w ap fout met zago nan kay la. Sa k ap pase konsa menm? Bon ok, sa gen ni 2 moun ki 3 moun ki di bagay la e Jerry paske mwen ak Jerry konn bagay la. Misye genlè gen ti koko anba grenn li bro, franchman m pral nan mouda misye, kounya m pral nan mouda misye, m pa konn rete.